m ap tann machin pou vin Kanaran. Kounye a m wè youn ki desann ti cha a ki vin pale avè m. Li di m toujou wè w nan kafou Kanaran w ap pran bis li. M di se Kanaran m rete wi. Li di m ka zanmi avè w? M di depi w vle pa gen pwoblèm. Men anvan l di m sa, li di m ou konn tout nèg yo anndan an? M di se pou nèg yo pran yo men m pa konn vizaj ou. Paske w toujou gen kagou, ou toujou gen kagoul. Bagay sa. Li di m ok, kijan n ap fè pou n wè ankò? M di bon e lò yo toujou nan ti cha, bagay sa yo. M pa gen telefòn sou mwen, misye al pran yon plim, li make nimewo a nan yon ti papye ban mwen. Pandan m Kanaran la, li rele m. Li di, e pa m pale yon bagay avè w de nèg yo, ou pa janm di m anyen bagay sa yo. M di a m di w nèg, m di, m konn nèg yo vre men nèg yo toujou kagoule, m pa konn sa k chèf, m pa konn sa k pa chèf. Sa rete, apre sa li vin rele m ankò. Li di èske nou ka pran randevou pou nou vin bwè nan yon ti ba bò wout. M di pa gen pwoblèm non bagay sa yo. M abiye, m al Bon Repo. Lè m rive Bon Repo, m rantre nan ti ba a, n ap pale. Li ap li met li bò bouda l. N ap pale. Li di, nèg yo, paske nèg sa yo bay twòp pwoblèm Kanaran, e nèg yo nou bezwen pou nou. M di se pou kontwòl nèg yo, m ka fè w jwenn nèg yo. Men m pa konn. Sa yo di w la, tout sa yo pale. Pandan m ta pral anba Maren, m te pran machin nan kafou a la nan kafou Kanaran. Kounye a, lè m rive, lè machin nan rive Mèje, m wè machin ti cha a kanpe machin nan, trafik lan, li fè m desann, patnè Junior a, li fè m desann machin nan, li fè m moute ti cha a, n al Larenesans. Li t al pale m de nèg yo anndan Larenesans ansanm avè l. Sa l te di w? Li di m nèg yo, si m p ap fè l, si m p ap jwenn, si m p ap fè l pou m bay nèg yo. Sa w te di l? M te di l, m te di l wi, m ap fè, m ap fè yon jan pou m bay nèg yo.